Ras wouj, blanch, nwa, gri, mawon, mov. Se nou ki sèvi ak yo pou n di sa siperyè a sa. Bondye te kreye laras imèn. Nou chak gon bagay nan nou lòt pa genyen. Li kreye chak grenn moun yon fason inik. Nan lide pou tout moun gen plas. Se menm jan ak yon machin, lè w ap fè asanblaj la, ou mèt gen 5 volan, ou p ap ka mete yon volan nan plas li dwe ye a e 4 lòt yo nan plas kawoutchou yo. E li p ap menm jan si machin nan ap kouri sou jant ke si 4 kawoutchou sa yo te la e yo te anfòm. Nou konplemantè, nou yonn pa enferyè ni siperyè a lòt. Divèsite a pa t janm la pou fè konparezon. Nou tout vin kontre nan pawòl la ki te pran fòm nou e ki te vin abite sou tè a ak nou pou l montre nou kisa lwa Bondye yo vle di vrèman. Paske, doktè lwa yo, gwo dirijan legliz yo nan moman an, te sèvi ak lwa Bondye yo pou yo te defann enterè pèsonèl yo. Yo t ap peze yon ansanm moun jis yo pa gen ji ankò, apre pou yo di se peche yo, peche granparan yo ki fè yo nan eta sa. Yo t ap mete yon divizyon, bon, m pa konn sa yo t ap fè a. Jezi te vin sou tè a pou demistifye ansanm bagay sa yo e pou l te vin mouri pou sakrifis li a lave nou, restore imaj Bondye a nan nou ke peche te retire. Gon ti bagay nou konprann la. Sanble ak Bondye pa gen anyen pou l wè avèk fizik ou, fòm vizaj ou, fòm kò ou, koulè w, wotè ou. Se bagay ki gen rapò dirèk ak karaktè. Lè n file nan diksyonè, karaktè a se, n ap lage ti sa an fransè, aptitude à affirmer vigoureusement sa personnalité, à agir avec fermeté. Pèsonalite a menm se individualité psychologique de la personne telle qu'elle se manifeste dans ses comportements. Donk, lè n pa sanble ak Bondye ankò, se lè nou san idantite. Nou pa ka kanpe fèm pou n afime pèsonalite nou. Nou vin pa ka di non ak yon ansanm bagay ki pa bon. Nou pa ka di wi, nou pa ka kanpe pou n fè yon ansanm bagay ki bon. Nou vin gen vye konpòtman. Se kòmsi n vin tounen maryonèt. Sèvo n pa itil nou anyen. Nou jis ap fè sa tout lòt ap fè. Nou vin molas, nou likid. Ebyen, Jezi te vin sou tè a pou li vin montre n kiyès nou ye, kijan n dwe ye, kijan n dwe viv. Nou grangou, nou toujou moun sa. Nou rich, nou toujou moun sa. Nan bon tankou nan move tan, kèlkeswa jan sa ye, menm si w nan foul la, jan w ap aji, konpòtman w, fè tout moun ka wè moun sa s on moun k ap swiv Kris. Lwa yo pa la pou kwense moun ni pou l rann nou inifòm. Dayè, jan n di l deja, Bondye kreye divèsite a. Nou pa souri menm jan, tout dwèt nou pa menm longè, nou pa gen menm don. Nou pa bay Bondye glwa menm jan. Sou kesyon bay Bondye glwa sa, anpil moun panse ou ka bay Bondye glwa sèlman lè w chante pou li. Non. Sinon, moun ki baba yo p ap bay Bondye glwa. Ou ka bay Bondye glwa ak sa ou ka fè a. Ou ka chante, ou ka slame. Yon moun ki baba ka bay Bondye glwa, se men li leve. Yon moun ki san men ki pa ka chante ka bay glwa nan fason pa l. Men, divèsite a pa la tou pou fè tout moun fè sa yo vle. Jan m toujou di l, fòk nou pa janm konfonn lib ak lage nan savann. Mwen lib pou m diferan de ou. Dayè, Bondye kreye m diferan de ou. Men m pa dwe ap fè sa ki kontrè ak sa pawòl Bondye a mande. Gon ansanm bagay Nou konprann yo swivan definisyon mond lan. Pa egzanp, gran. Lè n wè mo sa a, menm lè n wè l nan Bib la, nou konprann li swivan sa mond lan di n li vle di. Se petèt konotasyon doktè lwa farizyen yo te konn bay depi lontan ki pase de jenerasyon an jenerasyon ki vin fè vrè definisyon mo a vin parèt pal e menm parèt e menm vin yon ti jan envizib. Akoz anpil nouvo bagay se bagay dyabolik, bagay imoral, kriminèl, sa vin fè nou pran tout sa ki ansyen pou bagay ki sen. Se yon erè. Sa ki sen, se pa sa ki ansyen ni nouvo, men se sa pawòl Bondye a di ki sen. Espri malen nou souvan rele Satan pa vini a legzistans nan venteyinyèm syèk jan tout moun panse mal menm egziste an 2024, an 2023, an 2020, an 2000. Misye la lontan. Li te menm akonpanye de premye moun Bondye te kreye yo pou l kondwi yo a dezobeyi Bondye. Sa se yon lòt deba. Jezi te vin montre n kisa mo gran vle di tout bon. Gran nan Bib la pa menm sanble ak gran selon mond lan. Gran selon mond lan se moun ki anlè, moun y ap sèvi, moun y ap bay pil glwa. Selon Bib la, gran se moun k ap sèvi moun e ki p ap fè l pou glwa, ki p ap fè l pou l jwenn yon rekonpans nan men moun l ap bay èd yo, men ki fè l de yon manyè dezenterese e li santi l byen lè l ap fè l. Se pa bagay l ap fè paske l oblije fè. Li santi l byen lè l patisipe nan fè moun kontan. Li kontan lè l patisipe nan fè bonè menm moun ki pa kontan li egziste. Jezi vini, li pa fè lòt bagay ke sèvi nou. Sèl sa, sèvi nou. Li vini, li montre n pa dwe jete kras moun. Men, li montre tou nou pa dwe nan fè menm vye bagay ak yo. Si Jezi ki soti dwat nan syèl kote w vle ale a, ki te san peche, chita ak moun nou rele moun movèz vi yo, pou l ede yo, pou l pote solisyon a pwoblèm yo, pou l leve tèt yo. E sèl grenn moun Jezi te konn kouri dèyè yo nan pasaj li sou tè a, se te moun ki te panse yo twò bon, ki panse lòt yo twò sal pou yo menm pale yo de Bondye. Si Kris la rantre an kontak ak moun sa yo pou l fè yo konprann yo nan labou, si yo leve men yo pou yo touche l, l ap retire yo ladan l, l ap lave yo, e l ap di yo ale pa peche ankò. Poukisa mwen menm k ap fè peche chak jou twouve yon moun k ap fè peche menm jan avè m? Oubyen kòmandman i vyole yo diferan de pa m, men se toujou peche. Poukisa mwen menm mwen twouve moun sa yo twò sal pou m menm envite yo rankontre Bondye sa a ki plede ap fè m gras la? Èske m pi kretyen pase Kris? Pandan anpil nan gwo kretyen yo, gen moun yo pa t menm vle di bonjou a, tankou majorite disip Jezi yo, se moun ki pa t ka oze rantre chita sou menm tab avèk gwo doktè lwa yo. Moun sa yo twò mal, twò ba, twò enpir. Poutan, Jezi bese, li lave pye Pyè. Gen anpil nan nou ki wè Farizyen yo mal, poutan, n ap poze aksyon ki menm pi mal jounen jodi a. Gen kèk lòt bagay Jezi te vin moutre nou vrè sans yo tankou sali a pèsonèl. Moun toujou pran sa tankou nou dwe egoyis, tankou se sa. Poutan, li pa menm gen lyen ak sa. Se jis yon envitasyon pou w pa fè devwa w, pou w pa fè devwa w paske w wè lòt moun ap fè. Pou w fè devwa w san w pa gade sou lòt. Kòmandman Bondye yo se renmen Bondye ak tout ou menm e renmen pwochen w tankou tèt pa w. Si w renmen Bondye, ou p ap adore lòt dye, ou p ap pran non l an ven, elatriye. Si w renmen pwochen w, ou p ap bay manti sou li, ou p ap tiye l, ou p ap vòlè afè l, elatriye. Sali a pèsonèl la rantre la. Mwen konnen m dwe renmen pwochen m tankou tèt pa m. Menm si moun nan rayi m, mwen m p ap di m ap rayi l tou. Moun nan fè m yon vye bagay, mwen ka toujou pridan ak li, men m p ap liyen l pou m fè l li tou. Paske se yon bagay mwen pa ta vle moun fè m. Donk, mwen p ap fè moun li tou. Menm si moun nan fè m li. Sali pèsonèl, m ap li pawòl la, m ap pratike l e m ap pataje l ak lòt. Mwen p ap pratike l paske w pratike l. Ke w pratike l, ke w pa pratike l, mwen m ap pratike l. Se sans sa li genyen lè n li nan plizyè tèks. Gen mo amour, lanmou. Ti mo sa se mo anpil moun mal itilize. Se mo ki pase anpil mizè, ki pote anpil kwak pa pou li. Ou tande moun nan di li renmen moun nan, men l ap twonpe l. Li di l renmen l wi, men li pa gen kras respè pou li. Si e pou renmen li di l renmen l. Men l ap fè l wont nan chèche enterè l. Se moun li damou. Woy, li fou pou li. Men l ap fè tout sa moun sa li di li renmen an pa renmen pou l ka fè lòt moun plezi. Depi moun nan pa rive fè bagay yo jan l ta vle l la, kèk fwa, li gentan bouke avè l. Epi l gen lanmou nan kè l pou li. Wi! Majorite moun gen lanmou nan kè yo, men se imaj kote moun fè erè yo, yo plis pataje. Se nan yo yo pran plezi yo. Moun nan di l gen lanmou nan kè l, men moun ki fè byen pou li a, l ap fè konplo sou do l. Moun nan di l gen lanmou nan kè l, men moun li di ki zanmi l lan, l ap kòche do l. Pa bezwen di w pou moun ki ènmi moun sa. Pandan w dwe renmen menm moun ki rayi w e fè byen a menm moun ki fè w mal. Men kisa Bib la di nan 1 Korentyen 13, soti nan vèsè 4 la pou rive nan vèsè 8 la. Moun ki gen renmen nan kè li gen pasyans, li gen bon kè. Li p ap anvye sò lòt moun. Li p ap fè grandizè. Li p ap gonfle ak lògèy. Moun ki gen renmen nan kè li p ap fè anyen ki pou fè moun wont. Li p ap chache avantaj pa l. Li p ap fè kòlè. Li p ap kenbe moun nan kè. Moun ki gen renmen nan kè li p ap pran plezi l nan sa ki mal. Li pran plezi l nan sa ki vre. Moun ki gen renmen nan kè li sipòte tout bagay. Nan nenpòt ki sitiyasyon, li toujou gen konfyans nan Bondye. Li p ap janm pèdi espwa, l ap toujou montre jan li gen pasyans. Si menm 50 pousan nan nou te pratike sa n ap preche yo, premyeman mwen menm, nou t ap gen yon sosyete ki trè diferan de sa n gen la men malerezman ou nan yon mond kote chak jou ki pase gon ansanm moun k ap reflechi a kisa ki plis imoral, ki plis banal, ki plis pa sanble ak bagay moun dwe fè, mwen ka fè la pou m mete pwojektè a sou mwen pou m fè hit. Poutan, mond lan te ka mye. Lè w ap gade mond lan, ou wè se pa obeyisan moun yo pa obeyisan. ni se pa sa lide yo di yo anpil nan yo ap fè jan yo pretann li a. Se sa Bondye di yo, yo p ap fè. Ke sa anpil moun di fè sans ou pa, majorite moun tèlman repete l, pratike l, li viral nan yon jounen. Epi, y ap mete tout enèji yo disponib pou defann li. Talè w di yon bagay la, ou tande w ap pran pòz mature, pòz moralis, w ap pran pòz bon moun ou. Nan moman an, pawòl yon moun popilè, pawòl yo di nan yon mizik, elatriye, tounen levanjil kote majorite moun obeyi a li san konprann, san chèche konn poukisa. Epi pawòl Bondye a menm pase pou yon pawòl ou pratike si ou vle, yon pawòl ki san valè. Kèk ti egzanp. Moun yo di, ou pa mete rad a ba ak rad a kawo. Majorite moun jis pratike l. Si yon moun pa fè l, yo wè sa mal. Yo ap chèche tout moun yo konnen ki gen ide a pou konvenk yo pa fè l. Yo trè strik sou sa. Èske l fè, èske fè l bay pwoblèm vre? Bon, sa se yon lòt deba. Men, pawòl Bondye a di tout moun dwe abiye byen, si m ta vle bay yon ti mo fransè, m t ap di Labib di tout moun dwe abiye avèk pudeur. Majorite moun di, poukisa? Majorite moun di kò yo se pa yo. Yo abiye jan yo vle. Yo ka menm joure w, ba w distans ou si w pèsiste. Paske w toksik, ou kwense, ou anpeche yo viv jan ki fè yo plezi. Men, pou sa zotobre yo di yo, yo tout obeyi. Tankou kò yo pa pa yo ankò, lè se mond lan ki pale. E menm bagay sa yo, bagay sa yo yo te di moun eklere pa fè a, yo te wè l tankou yon krim nan, lè yon gwoup moun deside pwomote bagay sa, yon gwoup atis fè l nan yon videyo, yon gwoup fè l nan yon fim, menm moun sa yo anbrase tandans lan ak menm kantite enèji yo te rejte l la. Lòt ti egzanp, moun nan al legliz la, yo di n ap kanpe pou n chante, li menm li chita. N ap met ajenou pou n priye, chita. Rad li twò bèl, li twò gwo moun, twò enpòtan pou l mete ajenou pou l priye. Epi, menm moun sa yo, mete rad ki pi chè toujou. Yo peye yon pwogram byen chè. DJ a jis pral ouvri bouch li, yo gentan koumanse obeyi. DJ a di, vole! Yo fè l menm si yo gen kikit. Menm lè yo pa nan pwogram nan, y ap tande yon mizik, yo ap fè tout sa atis la, DJ a, di yo fè. Tout sa yo se pou m di w, mwen menm avè w dwe rebay pawòl Bondye a plas li e bay pawòl lòt moun yo plas, plas yo dwe genyen yo. Mwen menm avè w, bon, mwen pa konn kote moun yo jwenn dat nesans Bondye, mwen p ap fè deba sa kounye a, men nou pa ka kretyen sèlman nan dat nèg yo di nou ki fèt Bondye. Nan dat yo di nou ki fèt Jezi. Atche, fèt Jezi. Ok, ou pa ka renmen pwochen w sèlman nan dat yo di nou ki fen ane oubyen ki koumansman. Ou pa ka renmen manman w, respekte l nan dat nèg yo di w ki fèt manman. Ou pa ka respekte fanm, montre w konn valè yo nan dat yo di w ki jounen mondyal dwa yo. Ou pa ka respekte papa w, renmen l nan yon jou yo di w dwe fè sa. Ou pa ka renmen madanm ou, mari w, mennaj ou nan dat mèt mond yo di w pou w fè sa. Ti sa ka fè anpil moun fache la. Paske depi se gwo nèg yo k di, depi se bagay moun popilè yo elatriye di, doute de yo oubyen poze kesyon sou yo, se tankou yon ensilt. Ti fransè. Sa fwase anpil moun. Men, pyetine pawòl Bondye a, sa pa pwoblèm. Olye w bay afeksyon, ou ba l. 365 kalen nan jou sosyete a kanpe ak gwo bout baton l pou l kase tèt ou si ou pa fè sa, pito chak jou ou leve, ou bay yonn ak pwòp volonte w, paske w renmen l, paske w konn valè l, ou konnen l enpòtan pou ou. L ap gen plis valè ke 365 ou bay yon jou a paske w oblije. Olye w leve yon jou sou lòd gwo nèg yo, ou trete l tankou zanj, ou ba li tout sa l vle, epi lòt jou yo, ou fè l pi mal ke twal pye w, pito chak jou w leve, ou ba li sa li merite, ou trete l tankou moun. Nou ta dwe ap eseye viv menm jan Jezi te viv sou tè a, paske se egzanp li te vin kite pou nou. Men m wè nan moman n ta dwe plis ap ranje pye nou, se moman sa n ap pèdi mounite n. Nou deraye. Sa ki pou ta fè n wont, fè n fyè. Gon ansanm bagay mwen wè moun gen kran pou yo fè. Y ap chèche piblik pou ki gade yo k ap fè l. Ban m fini videyo a ak sa. Pawòl Bondye a la, li l, pratike l. Sèvo w la, itilize l. Fè ti reflechi avan w aji. Fè ti reflechi avan ou fè kenenpòt sa ou pral fè a. Wi, wè fè chalè.